Bon, pou m byen di, m kapab di mwen menm mwen se yon timoun ki leve a tout talan m. Paske si mwen m kite mizik, sa se yon bagay wont l ap ye. Paske se avè l mwen fè l. E m kapab di m p ap janm ka kite l paske e li k fè moun rekonèt mwen, m kapab di. E li ki don m, m fèt a tout don. Men lè w di w fèt a tout don w lan, sa vle di depi tou piti moun lakay ou e pa t aprann ou anyen nan mizik oubyen nan lekòl ou, oubyen kòman w pral fè konn chante epi w pral di tèt ou hey, fò w aprann chante oubyen fò w antre nan mizik menm? Bon, pou m byen di w mwen se yon timoun ki kòmanse chante nan legliz wi, a 4 an. Ok. Ase, lè m ap di manman, manman, papa, m annik fin di manman, papa, m kapab di e chante m chante anvan. M annik fin di manman, papa, m tou lage. Pase, gon yon mizik m te konn ap chante, bon, m kapab di lè m te timoun, m te konn ap. Ou toujou timoun, lè w te pi piti. Lè m te pi piti, bon, ou konnen, kounye la m kapab di m pral antre nan kad jèn. Paske depi w kite 10 an, 11 an. Ok, ou gentan nan jèn la? Ou 12 an, bon, m kapab di, m kapab di, m kapab di m poko nan bon jèn nan. Sa vle di yo rele m yon jèn, yon jèn atis. Ok. Paske lè w met jèn, lè w met jèn nan an premye, epi w met atis an dezyèm, ou pral vin bon yon pi gwo jèn, ok. Wè, ann avanse non. Ou di ou kòmanse nan mizik depi a 4 an, ou kòmanse ap chante. Wi, wi. M kapab di m chante tankou nan bon reyalite, nan gou san m, a 9 an. 9 an. 9 an. 9 an, èske se nan moman sa menm ou kòmanse anbake w nan mizik epi ou al patisipe nan konkou Nwèl Karayib la? Bon, a 9 an, mwen patisipe nan Nwèl Karayib. Ok. A 9 an. Avan nou antre nan Nwèl Karayib la pito, avan nou antre nan atis ke w ye a, nan chantè ke w ye a, nan mizik sa a ke w fenk kolabore ansanm avèk Kadilak la ki fè tout enpak sa, ann pale de moun lakay ou pito menn. Ann di ou anbrase yon karyè mizikal, se sur ke paran w sipòte w ladan l, kòman moun lakay ou wè sa, manman w, papa w, epi èske w ap viv avè yo e kòman yo trete w nan kay la? Bon, m kapab di manman m gade m trè byen e ni papa m tou. Bon, epi tout moun m kapab di pou yon jèn, pou yo wè yon jèn talan, pou yo wè yon jèn talan a laj de 4 an jiska 9 an ap chante. M kapab di depi a 4 an tout moun te sezi. Paske a 4 an m te ale nan yon gradyasyon e lè sa tout moun, e lè sa m te devwale vwa m nan lekòl mwen ki se Notre Dame de l'Assomption. Depi a 4 an m te la, bon m kapab di nan 9 an kounye a m lekòl séminaire d'Adventiste. Depi a 4 an ou kòmanse ap chante nan aktivite, nan yon gradyasyon. Nan lekòl mwen, e sa k fè tout timoun lekòl, m kapab di anpil moun pa t konnen m, se timoun lekòl ki te konnen m. Bon, m kapab di lè moun te resi konnen m, kiyès ki rele Buteau Jean Garmel, m potko gen non Bigarmel, m kapab di. Epi. Kounye a e non sipèsta ou. Epi m kapab di, kou m vin gen 5 an ou 6 an, m kòmanse ap chante legliz. M te konn chante yon chante ki di, Holy are you Lord God Almighty. M kapab di, jan m di l la, e konsa m te konn ap di l, paske m te timoun. Wi, e konsa l sonnen nan zòrèy ou. Yeah. Wè, jan m di l la, m lage l konsa, m lage l konsa. Yo, son bagay ekstrawòdinè, men. Wè, timoun a 4 an, bon, ap lage konsa. E premye prestasyon m nan legliz, m te fè anpil moun kriye. Epi, Dezyèm bagay ankò ki te fè tout moun, anpil moun, anpil, anpil, anpil moun konnen m, se lè m te gen 9 an, m te patisipe nan Nwèl Karayib e m te ranpòte laviktwa ki se m te chanpyon. Wi, nou te chanpyon. N ap vin rive sou sa. Men avan, Buteau, wè m poko mande w si moun lakay ou nan koze mizik, wè m poko mande w èske, e kòman w fè konn chante a, èske se manman w oubyen papa w ou te konn wè k ap jwe mizik oubyen k ap chante mizik, oubyen yon frè, yon sè, kòman ou vin fè konesans avèk chante a menm? Èske pa gen moun lakay ou ditou ki nan koze mizik? Bon, m kapab di pa gen moun lakay mwen ki nan koze mizik pase m byen di w depi a 4 an m kòmanse chante. Sa vle di pa gen ankenn moun manman m, papa m pa montre m chante. Se yon bagay Bondye met sou kè m, met sou tout vi m. Ok? Se avè l ke m jounen jodi an wè m la. Se avèk non sa, Buteau Jean Garmel, avèk don sa, di-je. Eskize. Avèk don sa, ou wè m la jodi an, e m gon lòt non ki rele Bi Garmel. E m si ke w ap poze m sou kesyon sa, sa k fè mwen rele Bi Garmel. Wi, okontrè, m ta pral mande w èske ou di tèt ou w ap rele Bi Garmel oubyen èske se ekip ou e paran w ki di, a monchè, nou p ap itilize vrè non w ki se Buteau Jean Garmel lan, ann itilize Bi Garmel pito. Bon, m kapab di se mwen ki te bay ekspresyon, pase ekspresyon an, pase pandan m te rete m t ap ekri non m, bon, ou konnen, m pa t gen anyen m t ap fè, epi m t ap ekri non m, m te fin ekri Buteau Jean Garmel, m retire, m kite Garmel la di, epi m retire Jean, epi m retire U T E A U, a vre di, lè w di Buteau, e U T E A U, epi m retire G E A N, epi m retire yo. Lè m kole l ansanm, premye bagay mwen di. M te di de bagay. M di yon premye bagay ki se B Garmel. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi, wi. B Garmel. B Garmel, epi lè m wè m di non sa, m santi l mal sonnen nan zòrèy mwen. Epi m parèt m annik di Bi Garmel. Kounye a m wè l fon, li gon gou, li gon lòt sans. Epi. Ou wè l byen sonnen. Yeah. Epi mwen di papa m konsa, non sa kapab non atis mwen, epi papa m gade l. Bon, ou konnen, ou pa fè bagay pou kont ou non. Wi, ou pa ka fè anyen pou kò w non. Epi m di papa m sa, manadjè m di sa, epi ou konnen, pou anvan pou moun konnen non m, bon, non sa ki rele Bi Garmel, se tanzantan m ap monte avèk ti non an, jiskaske tout moun vin konnen l, bon, kounye la jounen jodi a men Bi Garmel. Men Bi Garmel, jounen jodi a. Bi Garmel, nou pral fè yon bon ti pale e n ap toujou rete nan anbriyon nan koze mizik Bi Garmel, n ap toujou rete nan kòmansman w nan koze mizik. Premyèman, ou di m ou pa gen enfliyans pèsòn moun nan mizik, alò moun ki pwòch ou. Men si moun lakay ou pa t konn jwe mizik, men gon kote ou te konn tande moun ap chante, oubyen ou te konn tande moun ap jwe mizik kanmenm, ki kote l te ye? Èske nan radyo? Èske nan legliz yo te konn mennen w? Èske lekòl ou? Kote ou pral tande bagay sa yo? Bon, m kapab di, m byen di w talè a, m pa gen moun ki mete don an nan mwen. E premye fwa mwen chante, e papa m te wè, li te fè kat pitit. Premye pitit pa chante. Dezyèm pitit, lè sa l fè dezyèm pitit, li fè twazyèm pitit, li fè katriyèm pitit. Lè l fè katriyèm pitit, m kapab di, m vini kounye la. Ou se katriyèm nan? Non, m se dezyèm nan. Ok, dezyèm. M se dezyèm pitit manman m. Kounye la, premye bagay m di, m fin di manman, papa, sa m fè. Kounye la, gon ti mizik, yon ti mizik Rihanna, bon, m te konn ap chante bagay sa yo, bon. Tout lè w gen 4 an, wi, w ap tande Rihanna? Non, lè m gen ant 2 zan, 3 zan, konsa. E m ap tande Rihanna, epi m konnen m pa t byen ka sonnen mo yo, tankou di mo yo byen. M ap bougannen, m ap bougannen, jiskaske m vin gen, lè sa m vin gen 4 an. 4 an, m kòmanse avèk yon mizik Jota. Ok. Li di, Alelouya, alelouya. Yon mizik konsa, e lè m fin chante mizik sa, kounye la, premye bagay mwen di, kounye la, papa m di konsa, ou pral chante nan legliz. Epi lè m kòmanse chante nan legliz Jerizalèm, papa m wè don sa ka mennen anpil kote. E kou m gen 9 an, papa m wè don m ap evolye, li wè m gentan ka chante. M gentan gen bagay la anndan m. Epi li mete m, m kapab di nan Nwèl Karayib, li enskri m, epi m kapab di nan sèl repetisyon sèlman m fè moun vole. Manti. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Bon, ou konnen sa se on don. M kapab di, mwen menm m pa konn sa k fè sa. Sèl Bondye nan syèl. Sa vle di, moun lakay ou yo poko janm anvizaje mennen w nan lekòl mizik pou aprann chante oubyen pou aprann jwe yon enstriman, yon bagay konsa? Bon, m kapab di enstriman mwen jwe se kibòd. Kòman w fè konn jwe kibòd kounya a? Bon, sa, m kapab di sa e pa don m li ye. Sa e aprann ou aprann li? Sa aprann m aprann. Kote w aprann li? Bon, m te aprann li nan Chanèl. Ok. Nan Chanèl, epi kou m fin aprann li, epi m kòmanse ap jwe, m t al jwe Gérald Bataille. Epi m te jwe. Nan legliz pastè Gérald Bataille la? Wè la sa? M te gen ant 4 an 5 an. W ap jwe kibòd 4, 5 an menm. Kòman sa fè posib menm? Lè sa, m kapab di mwen menm avèk frè m nan ki te ale nan kou a. Epi premye. Ah ok, w ap aprann jwe l la? Yeah. Ok. Kounye la, mwen menm avèk frè m, n ale, n al aprann. Kounye la, nou aprann, nou aprann, nou aprann mizik, nou aprann kibòd la, epi lè nou fin aprann kibòd la, m kapab di nou t al jwe yon premye konsè. Ok. Nan Gérald Bataille. Kou m rive Gérald Bataille, lè sa se frè m ki te jwe pou mwen. Epi sa se nan premye kou an. Nan dezyèm kou an, m jwe. Ou jwe nòmalman? M jwe nòmalman. M jwe yon premye mizik, yon premye mizik ki di Alelou, toujou menm bagay la. Nan dezyèm kou m te vini, Dimaya te la tou, men l pa t jwe. M te jwe, Alelou. Ou konnen, mizik sa fèt sou de lang. Lang espanyòl, lang anglè. Lang anglè a te di, Alelou, for the Lord God Almighty. M kapab di, jan m di l la, konsa m te di l, epi nan lè yo lage, lè Jota lage dezyèm espanyòl la, m tande l, m wè sa bèl anpil tou. Epi m di, Aleluia, é o Senhor poderoso Deus. Wè? Vito, Vito, ban m di w yon bagay. M t ap swiv ou nan konkou Nwèl Karayib la. M wè gon ekip mizik ou te konn, ou chante, e se de mizik ki swa an anglè oubyen an espanyòl. Kòman w fè aprann mizik sa yo? Kòman w fè pwononse pawòl yo? Kòman w fè bagay sa yo? Bon, m kapab di mwen te avèk yon maestro ki te rele Johnny. E lè sa m te kòmanse ap fè mizik. E mwen ki te fè mizik Nwèl la. Bon, m kapab di Johnny te mete ladan tou, epi li te aranje mo yo. Ok. Yeah. Epi, lè m t ap fè repetisyon, Nwèl, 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 se fèt ki pote lanmou. Nwèl, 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 se fèt rekonsilyasyon. An nou tout kolabore pou Nwèl la vin pi bèl. Nwèl la, m di sa, epi nou kòmanse fè repetisyon jiskaske nou fini. Apre sa, papa m di l pral enskri l nan konkou Nwèl Karayib. Epi, lè m enskri nan premye faz la. Faz la, m kapab di, m fè anpil, anpil, anpil jès e m kapab di, m santi m nan gou po m, e m santi m gentan konnen m ap rive nan chanpyon e m ap arive chanpyon. Depi o depa w te konn sa? M santi ke m ap arive nan final e m ap chanpyon. Ok. Yeah. Epi, lè m kapab di nan premye faz la, m fin chante, epi nan dezyèm faz la, dezyèm faz la se te videyo te fè. Epi nan final la, m krake. Ou kraze final la plat. M krake. Sa fè w krake final la menm? Bon, m kapab di, avèk vwa m, m konnen vwa m, m konnen mwen m te timoun, m gen 9 an. Lè w timoun konsa, vwa w pike! Wè, vwa w pike, vwa w sone. Vwa w sone! Epi, ap chante m fin krake anndan, baw, baw, baw! Tout bagay, feu d'atifis k ap fèt. Epi. Lè sa w pa sezi, ou tou piti. Non, m tou piti, m kapab di m te gentan konnen m t ap chanpyon. Non, tande, e pa pou chanpyon an. Kòmsi lè bagay sa w ap fèt, ou wè moun ap kriye, moun ap rele anmwe, bagay, kòmsi sa pa entimide w? Non. Bon, lè m wè sa, lè m wè sa ap fèt, m kapab di m plis kontan. Sa k fè sa? Ke m strese. Pase lè w wè on atis, w wè l strese, an menm tan w wè l atis, sa pa bon pou li. Fò l retire strès anndan l. Men kounya, èske travay sa yo, gen moun ki te fè yo avè w? Non. Èske se paran w oubyen maestro a? Oubyen te gen yon moun ki te di, pa egzanp, lè w sou stage, men kòman pou w jere stage la? E m konn fon, m kapab di m pa gen strès anndan m. Pa gen moun ki montre m kijan pou m fè, tankou pou m pa timid devan piblik, non. Epi w ap wè gen yon ekspresyon m konn fè, wè. M vire l la, m vire l la, m vire l la, wè. Sa pou fè kisa? M vire l la. Tankou m bezwen men sa m chante. Ok. M te fè ekspresyon sa, m toujou fè l lè m ap chante. Lè mikwo a on nan men m. Ok. E menm si lafil tou m toujou fè l. Paske m gentan abitye avè l. Sa e konsa m toujou konn fè l. Bon, lè m nan Nwèl Karayib, m kapab di m vire l toule de bò. Sa se yon Ou vin alèz. M vin alèz. Bon, m kapab di, wè, m kapab di, wè lè w son an bon nan kò m, e boum, boum. Ou jwenn feeling ou. Yeah! Voilà, m gentan santi m nan gwoup, wè. E mwen m kote wè, m ap kraze lit la. Ale! So, jodi a nan emisyon I Music, jan m t ap di la, se ase espesyal, piske nou gen Buteau, oh, nou gen Big Armel, sorry, Big Armel. Bon respè, monchè. Nou gen Big Armel avè nou, e n ap gade ki enpak mizik la genyen sou sosyete a, espesyalman sou timoun yo. Men avan nou te antre sou koze sa, nou t ap gade Big Armel, e konesans li avèk mizik, e relasyon li menm li devlope avèk mizik, epi tou, Big Armel tou, kòman paran l oubyen zanmi l oubyen fanmi l rive ankadre l nan koze mizik. Avan m vin antre nan ki mizik ou tande, ki mizik ki enfliyanse w, kiyès ki ap gide w nan mizik, Big Armel, di m non men, kòman moun lakay ou yo ankadre w oubyen yo akonpanye w nan mizik ke w ye a? Pase m wè depi talè w ap pale de papa w anpil, e èske yo pran men w, yo avanse avè w, yo di ke sa ke w ap fè a ou renmen l, fòk yo pouse w ladan jiskaske w rive? Bon, m kapab di wi, anpil moun lakay mwen felisite m pou travay m ap fè a. E m kapab di talè w pral rive nan mizik ke m fè a Kadilak la. Wè mwen menm m kapab di se mesaj, mwen menm a Kadilak se yon mesaj nou pote pou tout timoun. Ok? Pase gen de bagay m konn wè, m toujou konn di konsa sa se yon katastwòf. Pase m kab di lè m te nan mitan timoun, timoun nan lari yo, m kab di mwen te santi m strese pase m retwouve m wè timoun yo nan ki mizè, nan ki mizè y ap pase nan W ap pale nan moman videyo a oubyen te gen yon moman nan vi w te nan timoun nan lari? M ap pale de nan moman videyo a. Ok. Lè m ap fè, lè m ap fè aksyon an, wòl la, lè m ap jwe wòl la, m kapab di m retwouve m wè ki soufrans timoun nan lari ap pase. Se kòmsi w santi se ou menm reyèlman vre e ki nan moman sa a, ki nan lari a, k ap viv bagay sa a. Yeah, yeah. Pase lè m wè timoun nan lari yo, soufrans y ap viv la, se yon bagay katastwofik. Ok. Bon, e mizik se nanm. Mizik se tout on vi. E tankou anpil nan moun ki konekte avèk mizik toujou di l, mizik se on pati nan yo menm. Mizik se sa ki pèmèt chak jou pi plis, anpil fwa, ou kontinye egziste malgre lavi di, malgre soufrans. Se pa sèlman ann Ayiti gen de timoun ki anbake yo nan mizik, e lè m di ann Ayiti, de timoun ki anbake yo nan mizik ki rive monte nan tèt mwen, nou te gen Steve Kid ki te anbake ansanm avèk Rap and Family, alepòk Steve avè 9 an, e on se rappelle aussi de Young Cliff ki avè anbake avèk Barikad Crew, te gen yon pakèt bann timoun ankò ki anbake yo nan mizik, e jodi a gen Big Armel, e gen de lòt timoun ankò ki ap fè mizik. Se yon fason pou m di nou tou ke mizik se repè sosyete a, espesyalman timoun yo. Paske timoun yo, jan m t ap di l nan debi emisyon an, yo toujou gen tandans a senje oubyen a aprann oubyen a makònen avèk tout sa y ap tande oubyen tout sa y ap wè devan je yo. Pa egzanp, Ozetazini, nou gen de jèn oubyen de timoun tou ki te lanse yo nan mizik ki vini de sipèsta, si n ka site Lil Bow Wow, si n ka site Lil Romero, si n ka site Lil Wayne tou, de moun ki kòmanse avan 17 an, ki kòmanse trè jèn nan mizik e jodi a ki konsidere kòm etan de ikon nan mizik. Ann Ayiti, timoun yo anpil fwa yo anbake yo, men yo pa twò rete ke sa. Men big up avèk Steeve vrèman ki rete. Men la, nou gen Buteau. Poukisa m fè tout rale sa, Buteau? Se pou m al gade ki mizik ou tande, ki mizik ou abitye tande, e ki mizik ki rive enfliyanse w ki fè jodi a, oubyen ki atis ki rive enfliyanse w ki fè jounen jodi a ou di tèt ou fò w anbake w nan mizik. Paske li klè ke mizik n ap fè ann Ayiti a chak jou pi plis l ap detoryore. Li klè ke kit se konpa, kit se rap, kit se rabòday, kit se rasin, mizik sa yo, kalite yo te konn genyen dan le tan yo vin pa genyen l ankò. Chak jou pi plis, nou wè n ap fè konesans a de atis, oubyen a de chantè, oubyen a de mizisyen ki vrèman medyòk. E pa deba a sa, men nou konnen trè byen ke gen anpil nan nou ki medyòk. Donk sa vin gen anpil repèkisyon sou timoun yo, sou sosyete a. Pito, ki mizik ou konn tande menn? Ki mizik ou renmen tande? Bon, mizik mwen renmen tande, se mizik Jota. E m ap pale w de nan mond aletranje. E nan mond Ayiti, se mizik Kadilak. E pa pase w fè mizik a Kadilak la? Non. Depi avan m te konn tande mizik misye. Kòmsi lè w lakay ou tande, tande, talè, talè. M te konn tande mizik misye. Kòmsi depi lè w lakay ou oubyen lè w nan lekòl ou, lè w nan lari a, kòmsi se sèl Kadilak ou tande? Bon, lè m nan lari a, m konn tande lòt bagay. Paske gen lòt bagay, gen mizik pozitif, gen mizik negatif. Bon, mwen, m kapab di mwen, m twò timoun pou sa, m al rakonte bagay negatif, sa pa pou mwen. Men kòman w fè konnen gen mizik pozitif a negatif? Negatif gen, m konn tande bagay trap, bagay m pa tande yo. E w ap pale trap. Trap, m pa renmen sa, m pa renmen sa yo vre, paske m pa wè ki, gen de mizik trap yo pote mesaj. Ok. Men gen tou, ou pa wè sa yo di. E pito mwen tande pito. Ann fò rete sou trap la menn. Bon, ok, ban m di w yon bagay menn. Oh, sa ka rive ou menm ou bon lè w fè yon mizik trap epi ou chwazi di de bagay ki enteresan ladan l, ou fè yon ti trap kò w. M pa ka fè trap. Ou pa ka fè l? Ou p ap fè l oubyen ou pa ka fè l? M p ap fè l. Gen moun lakay ou ki pa vle w fè l. Ou gen dwa byen renmen trap epi ou gen presyon w lakay ou, ou pa fè l non. M pa renmen l. Mizik mwen renmen se mizik sosyal, mizik nòmal. Epi e sou rit sa m toujou renmen ale sou rit reggae. Ok. Ou wè ni Corona, ni Ayiti, don don. Ok, wè. Sa se yon mizik reggae li ye. Ok. Se mizik, se sou ton sa m toujou renmen ale. Sans sa, sa e sans pa m. Ok. Reggae. Men kiyès ki inisye w nan sans sa a? Bon, m kapab di se pa moun ki rise m nan sans sa. Paske w ap wè premye mizik Nwèl mwen, lè yo fè mizik sa, m santi m nan gwoup m toujou. Ok. Wi, toum, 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 wi. Nwèl, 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 se fèt ki pote lanmou. W ap wè, e w ap wè beat mizik sa, se yon mizik reggae l te ye. Pase beat mizik, wè, lè m te fè premye mizik Nwèl la, bon, m kapab di m te timoun toujou, m potko konprann sa k rele reggae. M te konn chante sou li, m wè sa, rit sa bèl kounye a la. Lè m vin tande se reggae li ye, se lè m fè Apre Nwèl, se Ayiti, manman. W ap wè, m fè mizik manman. Li di, bon, m kapab di m pa raple m. Ou pa raple w mizik la menm? M pa raple m mizik la, ban m gade m. Ou pa fè yon mizik pou manman, ou pa raple w non, papa. M gade m. M kapab di gon bagay m chonje ladan ki di, kit li nwa, kit li blanch, tout se manman. Men manman tololo, vwasi manman tololo. Rit sa se yon rit reggae li ye. Ban m di w, mizik yo, èske se ou menm ki ekri yo oubyen ou gen de moun ki ekri mizik yo pou ou? Bon, gen de moun ki ekri mizik pou mwen, men gen de lè tou m ekri mizik tou. Ok, ok. Tankou ki mizik ou chante la deja, se ou ki ekri l? Bon, m kapab di mizik Ayiti, Manman, se mwen ki ekri l. E ou ki te ekri l. Epi refren, refren Kowona, se mwen ki ekri l.